Pandan y ap di prezidan an p ap travay, yo di karavàn nan, pa gen karavàn chanjman. Men kote nou bare yo ap vòlè siman Leta. M di nou, nou ka rayi delege a, pase mwen menm, m la lajounen lannwit. E m ap arete tout nèg k ap fè dezòd. Sa se kòripsyon l rele. Men li. Yo pran machin Leta, machin Leta, pou yo vòlè siman, pou yo vin depoze la, nan kay sa a. Men li. Sa se siman Leta k atè a la k ap bake. E n ap mare tout nèg ki konplis. Ok, ou di siman sa yo soti ki kote? Plèn, lan blòk Lawòch. Ok, se kisa, se kisa siman yo ye? Ki kote ou sot avèk yo? Kòman yo fè rive la kote ou vin debake yo a? Siman sa yo a? Wi. Nou soti blòk Lawòch. Yo voye nou ay debake Plèn Dinò. 300 sak. Pandan n ap bèy, chofè a di kite sa yo nan machin nan. Pandan lè pandan yo kite nan sa yo nan machin nan, lè nou gade machin nan se lè li rantre avè nou, lè nou parèt la, gran paran te kanpe la, li di nou, mesye lage sa yo atè a la pou li. So, li fin debake sa li sipoze debake pou karavàn nan? Wi, menm touche nou poko touche kòmandan. Epi li vin fè nou debake rès yo lakay li. M pa konn sa si se kay a chofè a, m pa konnen, m pa konn si se kay a gran paran, m pa konnen. Ok. So, kounye a la, nou gen pran 300 sak siman pou karavàn nan. Wi. Epi kounye a la, nou debake enpe nan Plèn di Nò. Epi rès la rete, li mande l pou nou te depoze l la. Chofè a vin avè nou la, li di, chofè a vin avè nou la, gran paran kanpe la, jan w kanpe a la, li di nou lage yo anndan an la. Se di nou, se sa l di nou. Ebyen, ok, mèsi bokou. Wè, menm touche nou poko touche, nou poko pran goud nan men nou, paske se yon djòb nan fè nou menm. Men poukisa, poukisa se la l mennen nou la menm? Poukisa la mennen nou? Nou pa konnen, se sa ki depann de chofè a. Sa depann de chofè a, se yon djòb n ap fè nou. Mezanmi, mezanmi, se sa y ap di. Y ap di pa gen karavàn. Y ap di prezidan Jovenel p ap travay. Men kisa anplwaye TPTC ap fè? Yo pran machin TPTC, yon chofè chita byen nan machin li. Nou gentan ale avèk yon lòt nèg nan ponpye deja, kote ke ki ap vòlè siman Leta pou ke karavàn nan pa avanse. Alò mezanmi, se pa fo nouvèl, se bon nouvèl. Lè w di via Philomé, ki sa vle di? Yo te nan men Philomé, epi kounye a la li mande Philomé pou ba w yo? Se Philomé ki te bay. Philomé te pran yo. Philomé k al pran yo? Fè rekizisyon. Kisa Philomé ye nan TPTC? M sot di sa deja. Kisa Philomé ye? Kisa l ye nan TPTC? Ki wòl li? Chofè. Chofè? Òdinèman se li ki toujou fè bay livrezon. Ki kote y al pran yo pote yo ba? Kay Lawòch. Kay Lawòch? Non, sa se siman pa m te gen sou Blik. Yo fin depoze Fò Sen Michèl, Plèn di Nò. 20 sak la m te fè demann yo tou ban mwen. Pa ekri ou te fè demann lan oubyen? Vèbal. Vèbal? Ok. E direktè a, oralman li te bay lòd la oubyen nan telefòn? Oralman. Ebyen si m te bezwen siman tou, se pa konnen paske òdinèman, menm o nivo de Medelèk, o nivo de Chekina, o nivo de Samako, gen de lè se mwen konn siyen fich kredi. Si m te bezwen siman, m ta pran plis ke 20 sak siman. Se pa 20 sak siman m ta mande yo bay. E mesye sa yo? Nou travay nan TPTC tou? Non. Nou menm isi anndan blòk Lawòch, se nou menm nou travay. Nan blòk Lawòch nou travay? Wi, anndan blòk Lawòch nou travay. Ok. Sa vle di pandan machin nan, se la l pran siman an, epi kounye a la, 300 sak siman, kounye a se nou menm ki pral pran paske nou se djòb n ap fè, se chèche n ap chèche, ou konprann? L al pran 20 sak siman oubyen plis siman? 300 sak siman. 300 sak siman, lè nou parèt. Travo piblik. M se kontab travo piblik. Ou se kontab travo piblik. Talè a m te poze w kesyon. Ou te di m ke se achte w t achte yo nan Lawòch. Non, m di w, ou di m kote m twouve li. Ou te di m ke w t achte yo nan Lawòch. Ou te di m kisa? Kou de lemosyon, jan w pa devan m w ap pale a. Ok. Se vòlè bay kou de lemosyon. Ok, kote w jwenn siman sa yo? Kounye a m kite w vin bon, fò w fè travay ou. Wi, ou te di delege a kache ou t achte yo nan Lawòch? Wi, m te di, efektivman, m te di sa. Ok. Men kounye a, ki kote ou jwenn yo? Hein? M di o nivo de travo piblik. Ou se? O nivo de travo piblik, nou. Nan travo piblik ou jwenn yo? Kiyès ki ba ou yo nan travo piblik? Nivo de direksyon. Direksyon an? M te mande, m te fè, m te mande 20 sak siman. Ou te mande 20 sak siman? Kiyès? Direktè a k ba ou oubyen kiyès menm ki ba ou 20 sak siman? Direktè a. Kòman direktè a rele? Hein? Kòman direktè a rele? Alan. Ou di se direktè Alan ki ba w li? Wi, Via Philomé. Via Philomé. Philomé Joseph. Kiyès ki Philomé? Chofè. Oh, se ou, kòman ou rele misye? Non, se pa li menm. On lòt moun? Wi. Ok. E ou di m se direktè Alan ki ba w yo. Wi. Pou fè kisa? Hein? Pou fè kisa? Pou fè travay lakay m. Lakay, pou fè travay lakay ou. M pa gen kesyon ankò non, e SCPJ sa. Bon, e ou mèt.